Bonsoir Facebook, se Marie France Sena. M ap vin fè yon ti pale tou piti sou TPS, men m ap raple nou ankò restoran pou nou vin manje nan restoran ki nan ki rele Mama Blaze, an ameriken an di Mama Blaze, ayisyen yo menm di Mama Blaze, ki nan 907 New York Avenue between Church and Martins, kote n ap jwenn bon griyo, bon lalo, n ap jwenn bon pwason, anfen n ap jwenn tout bon manje ayisyen, manje lakay, manje lakay la. Anpil moun felisite manje a e la m ap tann nou nan Mama Blaze oubyen Mama Blaze ki nan 907 New York Avenue between Church and Martins. Sou zafè TPS la, nou gen Caris Solages ki se yon Nassau County Legislator, se dorijin ayisyen, ki a nan yon lit avèk gouvènman Trump lan pou nou, kote l ap reklame pou yo ta renouvle TPS pou 58 mil Ayisyen ke Trump, gouvènman Trump lan, panse elimine bagay TPS sa ki kapab deveni yon masiv depòtasyon pou Ayisyen nan peyi blan. Se sa k fè li mande nou pou nou rele Congresswoman ki rele Kathleen Rice lan, telefòn li se 516 739 30 08. Epi n ap rele Congressman Gregory Meeks ki se 718 725 6000, oubyen n ap rele of Donald Trump menm nan 202 456 11 11. N ap mande moun sa yo pou yo ede nou renouvle TPS pou frè ak sè nou yo ayisyen ki lage nan peyi Etazini, kote ke lakay se lakay, Ayiti pa pare pou l resevwa 58 mil Ayisyen. Pa gen mwayen, pa gen travay lakay, pa gen yon resous lakay, moun pa ka viv, Ayisyen pa ka pran bagay sa la pou le moman. Ankò, n ap rele Kathleen Rice, ki se yon Congresswoman, 516 739 30 08. N ap rele Congressman Gregory Meeks, ki se 718 725 60 00. N ap rele Donald Trump menm nan 202 456 11 11. Ankò, m ap tann nou la nan Mama Blaze ki nan 907 New York Avenue, ki between Church and Martins. Nou nan, kòman rele peyi sa kote nou ye a la? Nou nan Brooklyn, se nan Brooklyn ke nou ye. La w ap jwenn tout bon manje ayisyen, kote w ap jwenn manje lakay, manje ki gen bon gou. Manje, lè w manje l, w ap sonje lè w te andeyò an Ayiti, oubyen lè w te konn ap pran bon ti manje byen prepare, se la pou w jwenn li. Ok, m ap tann nou tout la. Again, si nou gen concern, nou ta renmen pale avè m, nou ka rele m nan 718, nan, pa 718, nan 631 708 21 21. Ankò, m ap tann nou tout nan Mama Blaze. Se pa sèlman pran enfòmasyon nan men m online epi rele m nan telefòn epi nou p ap sipòte. M ap tann nou pou nou vin sipòte Mama Blaze, ki se restoran pa n, restoran ayisyen, kote ke bon manje, bon bagay ap tonbe. Mèsi.